N ap atire atansyon laprès ak entènot nou yo sou posiblite pou ke mach la kòmanse nan ri 24 devan Cap Délicat sou boulva la e answit pou nou kapab fè tou vil la pou n al finalize mach pasifik sila sou plas dam Okap la pou n livre yon mesaj bay KPT 100 tèt sa a, 9 tèt sa a, pou nou di yo klè, pa gen pwolongasyon e nou mande yo sajman pou yo kòmanse prepare valiz yo, mete kle a anba pòt la, paske pèp souvren ap deside pase pran kle a avan 7 fevriye 2026. Mwen tande anpil jounalis ki malerezman kreye konfizyon nan kesyon an. Dat sa yo se dat pèp ayisyen an. Li pa rezève kòmkwa se de dat ki rezève pou ofisyèl yo. Dayè peyi a pa gen ofisyèl. Peyi Dayiti pa gen ofisyèl. Gen yon bann moun ki izirpe de tit, ki vole tit yo. Dayè yon dat konsa, 18 novanm, sa 18 novanm senbolize? Batay ki mete fen a sistèm kolonyal esklavajis la. Gen yon lòt batay ki pou fèt. E nou, nou chwazi fè l 18 novanm. Moun k ap tris. Moun k ap kritike yo a, n ap envite yo, si vyòl, vòl, zak sasinay, trafik ògàn k ap fèt andan peyi a, yo kont sa. Si yo pa dakò ak jesyon 9 moun ke anbasad amerikèn pou le kont de gouvènman ameriken ba l jere peyi a ansanm ak gouvènman, n ap tann yo pou nou mennen konba final sa. Ou mande moun k ap dirije nou yo a, èske yo bay garanti ke y ap ban nou sekirite? Si yo pa bay garanti ke y ap ban nou sekirite, nou kapab aji pou nou pran desten nou an men. Nou di n ap fè yon mach pasifik e n ap pran tout dispozisyon si yo pa fè vyolans sou nou pou mach la rete pasifik. Manifestasyon an ap reponn a tout egzijans konstitisyonèl yo. E nou mande popilasyon an, nou mande moun nan Kap Ayisyen, moun nan 19 komin nan depatman Nò, moun nan Nòdès, moun nan Plato Santral, nan Nòdwès, pou yo kapab prezan nan manif lan, jou k ap 18 novanm 2025 lan, nan Okap sou boulva a, pou n al di non a KPT sila, pou n al di aba lavi chè, aba mizè, aba grangou, aba trafik ògàn nan depatman Nò a, ebyen pou nou di aba ensekirite, sitou nan lakou Pòtoprens, pou n mande prese prese pou KPT 9 tèt sila bay Palè Nasyonal san pèdi tan.